Twazyèm vèsyon an, men mò a pou nou manje. Paske nou te touye ansyen prezidan Jovenel Moïse, nou konn nou touye Mèt Dorval, nou touye Ebi Sincère, nou touye tout jounalis ki gen nan peyi a. Gade kisa nou fè. Nou touye pè, bann vòlè, bann kidnapin, bann gang. Jodi a ke nou pran lòd nan men madam Lalin, jodi a nou kraze Ayiti. Men jodi a, nou menm ki gen kay Lèzetazini, men kisa Repiblik Dominiken ap fè pèp yo? M tande nou se chèf, bann chèf fatra, bann chèf gang, bann leta fatra, kidnapin, bann leta pèpè. Men pèp la bezwen sipò nou Sendomeng. Achte zoranj si, achte sèl pou nou kapab sale vyann Jan Deni. E nou touye. Jan Deni te di l ap mouri pou komin nan aprè l pran 2 zan prizon. Enben jodi a, nou bay SDP yon kou, nou bay sektè demokratik la yon kou, men m konnen tout nèg k ap fè tyoul Ariel Henry yo, André Michel, Majorie Michel, jodi a André Michel di li se SDP. M ap di yon bagay pou laprès, kèlkikoswa ke laprès k al devan dyòl karanklou k rele André Michel la m tande k ap di li nan SDP, mande l si l prezan la nan antèman. Pèp la, n ap vanje, pa gen 2 SDP, gen yon sèl SDP ki nasyonal. Nou pa rekonèt André Michel ki patisipe nan kidnapin, nan touye moun, nan vòlè, k al fè kontinite Michel Martelly ki manje lajan Petro Caribe a. Ariel Henry, n ap pran w kanmenm e n ap dechouke w. Vòlè, PHTK, anmwey! PHTK, Lòmil, vòlè ki t ap vann plas la la. Gang sa ki tiye komisè a, enspektè polis la la. Lòmil, PHTK vòlò. Depi ke ou bò kote PHTK, ou s on vòlè, ou s on gang, ou s on kidnapè.